Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm. Deja mwen swete w byenveni sou chanèl pa w la ki se Liline Hilaire. Avan tout bagay map mande w si w poko abòne avèk chanèl sa, fè sa kounya, ou pap regrèt. E pa bliye aktive klòch notifikasyon pou pa rate yonn nan videyo nap lage yo. Jodi a nou pral pale de pronombres personales. An kreyòl yo di pwonon pèsonèl. Pronombres personales. Los pronombres reemplazan un sustantivo. Es decir, nos ayudan a referirnos a una persona, animal, cosa o concepto sin necesidad de citar su nombre nuevamente. Sa vle di kisa? Pwonon pèsonèl yo, yo menm yo la pou yo ede nou refere nou de yon moun, yon bèt, yon choz oubyen nenpòt konsèp lan san ou pa bezwen site non l, san ou pa bezwen site non pwòp li. Jan n ap gade nan imaj sa a, pwonon pèsonèl yo divize an de gwoup, singular, plural. Sa nou rele sengilye avèk pliryèl an franse. Pou premye pèsòn di sengilye, nou genyen yo, ki se mwen menm k ap pale a. Pou dezyèm pèsòn di sengilye, nou genyen tú, ki se ou menm k ap tande m nan. E pou twazyèm pèsòn di sengilye a, nou genyen èl, ki se yon moun ki enkli nan konvèsasyon mwen menm avèk ou an. Si se yon gason, se él. Si se yon fi, se ella. Ann ale kounye a avèk pliryèl. Pou premye pèsòn di pliryèl, nou genyen nosotros. Mwen di nosotros. Se lè m ap pale de yon gwoup moun, mwen menm mwen fè pati de gwoup lan, mwen di nosotros si gwoup lan genyen fi avèk gason. E si gwoup lan se sèlman fi ki ladan l, mwen di nosotras. Pou dezyèm pèsòn di pliryèl lan, nou genyen vosotros. Mwen anplwaye vosotros, se si m ap pale avèk yon gwoup moun, mwen pa fè pati de gwoup moun sa, se mwen menm k ap pale avèk yo, mwen di vosotros. E si gwoup lan se sèlman fi ki ladan l, m ap di vosotras. Pou twazyèm pèsòn di pliryèl la, nou genyen ellos, ellas. Mwen itilize ellos, se si m ap pale de yon gwoup moun. Si gwoup lan konpoze de fi avèk gason, mwen di ellos. Si se sèlman fi ki gen nan gwoup sa m ap pale de li an, mwen di ellas. Ann gade pou wè si w konprann. Gade imaj sa yo byen e gade byen sou kiyès dwèt la pwente.